Hello, bonswa, kòman nou ye? Ok, m ap fè ti videyo sa jodi a. Ou menm ki pa konnen kòman pou pase ti lwil jenjanm sa, ok? Pou nou wè kòman mwen pase ti lwil la. Ti lwil sa, w ap itilize l nan po tèt ou anvan ou lave cheve w. Kisa w ap bezwen fè? Sèl sa w ap bezwen fè, jan ke nou wè m ap fè la a, ou mete l nan tout tras cheve w, ok? Se sèl nan tras la n ap mete l. Apre sa, lè w fin mete l konsa nan tout po tèt ou, ou pral pase pou fè yon ti masaj kapilè, ok? Lè m ap mete l, mwen mete l nan tout po tèt mwen anvan mwen lave cheve. Si w vle, ou ka mete l yon jou anvan, tankou w mete l nan lannwit anvan w al kouche. Ou fè ti masaj byen, apre sa nan demen maten, ou lave cheve a, ok? Se yon bagay ki trè fasil. Ou menm ki poko prepare ti lwil sa, ou poko nan challenge nan, ebyen m ap envite w vini nan challenge nan. Si w poko gade ti videyo kòman mwen prepare ti lwil sa, m ap di w al gade. Sa se yon lwil jenjanm pou ba w tèt kale, pou fè cheve w grandi. Ou menm cheve w pa grandi, ou bezwen pou cheve w grandi, ebyen m ap di w konsa, fè ti videyo sa, ok? L ap fè cheve w byen grandi. Se pou sa mwen toujou rekòmande nou swiv videyo yo jiska lafen. Ou bezwen fè cheve w grandi, ebyen m ap di w konsa, vini nan challenge nan, ok? Ti lwil sa a, se yon ti lwil 100% natirèl li ye, pou fè cheve nou grandi. Ou menm devan tèt ou kale, ou pa gen cheve, cheve w pa grandi, ebyen m ap di w konsa, eseye ti lwil sa a, l ap ede w anpil. Si w pa konnen kòman pou fè l, al gade videyo a, ok? Premye videyo challenge mwen fè a, n ap wè la kòman pou nou fè l. Se yon ti lwil ki trè fasil pou nou fè. Apre sa, m ap di nou abòne, pataje, swiv challenge nan, ou menm ki bezwen pou cheve w grandi, pou cheve w pouse, ok? Pase ti lwil la nan tout ti po tèt ou. Lè w gen bò tèt kale, lè w ap pase l, se konsa w pase l devan tèt ou, ok? Ou pase l nan tout devan tèt ou, jan ke nou wè mwen fè la a. Kote w wè ti cheve yo pa grandi a, apre sa w kòmanse fè challenge, ou kòmanse fè ti masaj, ok? Se pou sa m ap envite w menm ki bezwen grandi cheve w, vini nan challenge nan, ok? E konsa tou mwen konnen gen moun ki pa renmen pèdi tan nan prepare ti lwil la. E pou sa m ap di, si w poko abòne sou chanèl la, abòne pou kapab swiv, ok? Paske mwen pral kòmanse vann lwil, ok? Ou menm ki pa gen tan pou prepare lwil la, ebyen m ap di w ret la swiv. Paske nou pral kòmanse vann pwodui, ok? Ou menm ki gen cheve natirèl, ki bezwen fè cheve w pouse, menm lè w gen cheve pèmanan, ou toujou kapab itilize ti lwil sa pou fè cheve w grandi, pou fè cheve w pouse. Se yon ti lwil k ap ede nou anpil. Apre sa, lè m fin pase l, kisa m fè l? Gon ti pomad m te prepare, ok? Chonje lwil sa se pou rasin nan, ok? Sa se yon ti pomad mwen te prepare avè bè kakawo. Li gen lalwa ladan, li gen lwil zaboka. Apre sa, mwen pase l nan po tèt la. Malgre kounye a m wè videyo a demi fè nwa, ok? Mwen pase l nan po tèt, e nan po tèt mwen non, mwen pase l nan longè a, ok? Se tankou se yon ti krèm li ye.